Retounen al depoze deyò kote yo te mete w chita. M p ap pale de fwa non. Oh, ay gen dife vre. Pran sa atè a ban mwen. Oh, chérie! Bonsoir. Kòman w ye pitit? Mwen anfòm, e ou menm? M pa pi mal non, kòman tout fanmi yo? Frè m, m kite w tande. Pa gen pwoblèm. Sonje Jezi renmen w. Non, men l renmen w tou. Men ou bwè gwòg ou nèt. Ou vin, asireman ou vin nan kay la la, ou vin fè pès ansanm avèk Kara. Ou gen. Oh, sa l ye? Sa k nan kò, sa k nan kò? Sa w wè? Ou pa ban m respè. Tan sou tan. Sa w wè? Wè jan w fo frè. Sa w wè? Sa w wè? Men pandan de sa, ou blo m wi menn. Bon, m panse ou ka mennen Kara èpòt la. Paske m p ap gentan rive vrèman. M pale avè w wi leve al achte dlo, degaje w dèyè la. Hey Ketna! Tout mizè m pase nan stasyon m pèdi. Pou nou ap yon bon tan, Dama menm ap mande m kibò m ye, kibò m ye, epi nan pale, pale, epi vin dèyè m nan stasyon piti. Pou mwen, Oh Jezi, gen bon moun toujou. Talè, pou dat ou soti w al achte yon dlo, e kounye a w ap antre? Papye moto, lisans. Chèf la, mwen m pa ka priye la nan bouk la pou m bezwen papye, m bezwen lisans, m pa wè sa fè sans. Papye moto, lisans. Ba w pran kle a chèf la. Isi an. Kisa w ye demwazèl? M pa bezwen konnen non. Tchuips. Oh, Salina! Chérie. Wi. Sa fè lontan wi. Ah, m sezi. Kòman w ye? Mezanmi, chita non. Kòman w ye menm? Ah, m anfòm wi, wi. Ah, ah, m pa zanmi w. Ou vin depi lè isi. Poko, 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 Salina. Sa k genyen? Ati. Ah, m pa sou. M pa wè madanm ankò. Bon, depi kilè w isi? Kilè se w fè? Non, depi kilè w Ayiti? Ah, m panse m pral nan semèn la. Ou pral nan semèn epi ou pa janm rele m? M anfòm, wi. Sa fè m panse avè w la wi. Ey, e kilè se w fè? Kòman ekzanm lè a? Bon, w vin pi bèl wi. Sa va wi. Ah, ou ti. Ou pa fè ti bebet tou? Oh. M pa konprann ki kesyon w ap poze m la. Ah, reponn mwen. Non, jan de kesyon stupid sa yo m p ap pran l nan men w. Ou konnen m p ap pran l nan men w. Ou konn ki fanm mwen ye deja. Bebe, sa ke, sa w regle mwen? Ah, serye. Ah, bagay mwen kontan avè w. Poukisa? Bagay mwen toujou kontan toujou. Youn nan, m pa konnen. Si w bezwen m gade wi, ou konnen m toujou pou sa. Talè la m pral wè pa ou. Ou tande? An pasan, ban m di w, ou konnen depi lontan se yon fanm m renmen, depi lè m te Ayiti, ou konprann? E kounye a ou konn bagay yo chanje pou mwen kounye a. Sa w ta renmen m fè pou ou? Di m. Ou serye? Wè. Men di m, paske m toujou renmen w cheri. Poko, ou serye? Wè. Di m, kisa w ta renmen m fè pou ou? E pa pou dat w al achte yon ti dlo, epi kounye a e kounye a w ap vini. Ou te nan zam, ou ta pral kote koze. Antouka, antre, antre, ale, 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 pran ranmase bagay ou ale, ale, ale. Oh, oh. Ann mache. Ba w pran kle a chèf la. Papye moto a e lisans. Epi m pa nan pil pa nan pil. Sèl bagay m ka fè pou ou la, papye moto, lisans, depi w pa ban mwen, m gon lòt bagay m pral di. Chèf, chèf, kòmandan, kòmandan. E se yon òm de Dye m ye wi, kòmandan. E mwen kisa m ye? M pa òm de Dye? Sèl ou Bondye te fè, li pa t fè m tou? Papye moto a epi lisans. Chèf la, nou ka regle sa yon lòt fason wi, chèf la. Fason? Ok, si se yon lòt fason nou ka regle, men kisa w ap fè? M pral ap kle moto a a tout moto a. W al pran moto a nan komisarya. Desann ban m moto a. Fè sa k nan ide w. Kòmandan, moto a, moto papa m ye kòmandan, m pa ka ba w li, on bagay ban m vire al Farel la kòmandan. On bagay ba w vire al Farel. Mesye, gad jan m sonje Kara, Kara ale, men, on bò tou. Fòk li te ale, l pa t ka rete. Men, avèk mak m ap viv la, mak ki rete ansanm avè m, mak te sipoze rete la ansanm avè m pou l ban m ti atansyon, pou l pale ansanm avè m, pou nou pale, men. Men se sa li menm, on lè w wè l, on lè w pa wè l. Bon, gen dèfwa m konn leve nan kay la, menm wè m pa wè l, m pa menm, menm je m li pa kontre ansanm avèk mak nan kay la. Men sa m pral fè avèk mesye mak menm? Pandan Kara pa la. Men, erezman, atche, m byen kontan Kara te panse konsa wi, paske gade jan l fè Maya te vin rete nan kay la. Vwazin? Vwazin? Oh, Vwa! Kòman w ye, Vwa? M anfòm. A pa m pa janm wè w. W ap eksplike m yon pil imaj, w ap eksplike m yon pil bagay. Kòmsi m pa konprann ou menm non. Se yon papye moto m mande w avèk yon lisans, se pa vre? Bon, gen moto ki pral vin la dèyè, fè yon jan rapid pou deplase la pou m wè kisa m ap fè. E si nou jere sa yon lòt fason? Ki fason w panse nou ka jere? E si m lage yon ti mwayen nan men w, sa pa bon? Misye fè m ri, mwayen. Konbyen mwayen w gen konsa? Chèf la, ou menm k ap di m, ou menm ki chèf, hein? Bon, kòmsi se yon premye moto m kenbe, lari a merite pou fè kèk bagay, wè sa m di w la? Ou mèt lage yon 1000 goud nan baz la, epi m ap toujou kenbe kontak ou, n ap jere sa. Nenpòt lè w nan yon ti cho, w ap rele m. Ok, kòmandan. Ou gen 1000 goud kanmenm? Ah, vin ti kòb sa, kòmandan. Ban m tou met kle a. Pa kite moun wè bagay konsa non. Pa gen pwoblèm non, kòmandan. Al fè wout ou nan fòn. Mèsi anpil wi, kòmandan. Respè, papa. Pa gen pwoblèm, chèf la. Si m fè twòp bras konsa pou jounen an, madanm mwen fin manje ak tout pitit. Men pa gen pwoblèm, chèf la. Pa gen pwoblèm. Lapolis pa peye dekwa. Anben, pa gen pwoblèm, kòmandan. Tchaw, tchaw. Kounye a, si m te fè gwo nèg avè w la, m t ap gentan pran kèk kalòt, kèk bagay la. Se pa sèl sa bòk non. Anben, ok, kòmandan. Mèsi, kòmandan. Respè, m ap jere baz la. Dakò, chèf la. Yep. Way, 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 way. M la cheri, m la. Ou konnen depi lè m te fin pase mete ti pitit la la, m te di w m te jwenn yon ti travay. Bon, m prèske pa t gen tan menm. Se vre? Se bout jodi a la ban m yon ti off epi m di ke m pase vin wè w la wi. Kòman w ye? Kòman m ye? M pa nan bat mizè non pitit. Mezanmi, depi lè m fin met de mwa la, m pa janm mande kòman w ye non. Ebyen, ou konnen. Se mwen la. Men, ou konnen, moun pou ki te pou ba l pwoblèm anndan kay la, se Kara. Kara pa la. Oh! Kara vwayaje wi vwazin, m pa t janm di w sa, m pa t janm, Bon, mèsi m pa t janm wè w pou m te di w sa. Mèsi Bondye, enben Bondye ki te fè sa wi, wè Kara ale, i kite yon timoun avè w. Wi, men lòt kouzin li an vin jwenn ou ankò. Vin jwenn mwen la, men m pa vle kòmsi pou konnen jan de chòlòm sa yo te konn kwaze pitit an mwen, jan yo te konn mete kay la cho. Ou te yon ti jan pè, kounya li mye kounya. Manman, li plizoumwen. M konnen lè m sòti m al travay, m pa konn sa k ap fèt Sa k ap fèt nan kay la. Men an pasan, m te vini la lòtrejou la, m wè m te ba l kote pou l te chanm kote pou l te kouche. Lè m gade, m antre nan chanm nan, lè m gade m wè l kouche atè a, m pa konnen, genlè se Kara k t ap ba l pwoblèm oubyen Maya k t ap ba l pwoblèm, m pa konnen. Fè pou ou. Bon, ou konnen sa m bezwen pou le moman la, se atansyon, afeksyon, sa ou konnen m sansib pou yo. Ok, men ban m di w. An kòmansman, kòmanse met sik sou bo m avan. Ok, ban m di w. Rès yo ap vin aprè. Pou m fè sa yo pou ou, èske souke ou pa gen lòt ti gason? Ah! Ou konn kiyès mwen ye deja. Ou konnen mwen menm se yon fanm Men ban m di w, ban m di w. Ou konn dèt manman se yon djèt neneng li, pa vre? Ou pa sipoze di sa. Ou konprann? Ou konnen mwen m se yon nèg ki gen afeksyon. Ebyen degaje w. Ou konnen m ap degaje w, ou konprann? Ah, viv alò! Alò, sa fè wi. Ah, mesye Mak pitit an mwen m pa janm wè. Depi lè Kara ale a m pa janm wè mesye Mak pitit an mwen. Ebyen kòmsi la se ou menm ki te voye Kara ale, mesye Mak pa t konnen? Mesye Mak te okouran ke Kara ta prale, men. Pitit an mwen, lè Kara pwale a, se mwen k fè demach m fè Kara ale wi. Sa w fè nan menm se mal w ap nan kay la. Paske si se pitit la ki te distraksyon nou retire l la. Se ke. Ah vwazin m pa renmen lè w di m sa. Non, vwazin. Sa vle di mwen menm m pa distraksyon mesye Mak? Ou distraksyon mesye Mak. Men depi timoun nan nan kay la se yon lòt bagay. Papi men sandal. Papi ou poko benyen? Ou pa pote ti rad pou mwen? Men depi wè l pa la, tout afeksyon pitit yo tout ale wi. Men ou konnen, m pa kont li tou, paske ou konnen l ap travay, mwen menm tou m ap travay, donk fòk bagay gen kèk bagay anndan kay la fòk nou regle yo. Fòk nou regle yo, men fòk gon lè, fòk gon lè pou l ta disponib, pou l ta di men sa n ap fè, men sa n ap fè. Egzakteman. Depi l vini l sot travay nan 8 è, 9 è, tou fatige l anvi kouche. Vwazin, m di w yon bagay serye, gen dèfwa m konn pa menm rankontre avè Mak menm anndan kay la non. Ou wè gwosè kay sa? Gen dèfwa m konn pa menm rankontre a Mak la wi. Tout sa ka rive wi. Bon se anvan w vin la se sa m ap plenyen la, m di konsa mezanmi, m anndan kay lan la, Kara pa la, dèfwa menm Maya, Maya konn gen dwa rete nan chanm li, li pa janm sòti, bagay m pa wè yo, se mwen k ap pale pou kont mwen, lè m fin sot travay m tou fatige, m tou rantre nan chanm lan, m tou kouche m kouche. Madmwazèl, daprè w ap fè ti bagay sa yo la? M ap pale avè w ou bese w mèt. Dat w ap lave ti veso sa yo la? Enben pitit, se sa m te pase fè. M ale wi. Kontinye pran swen li, pale avè li pou ti tanperaman l ka chanje. Si w wè l timid, pale avè l pou l ka konprann. Enben m ale wi cheri, m pa konn kilè n ap wè ankò. Mezanmi vwa, konsa w ale? Wi cheri. Pa lage m jan w te lage m nan kò nou. M p ap lage w konsa non, m p ap lage w konsa cheri. M toujou la. Dayè ou wè se mwen sèlman ki nan kay la, Mak abandone, prèske abandone. Kara fin ale, mwen Mak prèske abandone m nan kay la. Mwen sa k fè m pa rele w tou se paske telefòn mwen vin pèdi, sa fè m pa kenbe kontak avè w. Oh ok ok. Ok. Ebyen m kontan wè w wi cheri. Ebyen ok vwa. N a pale. Ebyen ok dakò vwa. Dakò. Banm chans mwen pou m fè sa m gen pou m fè a. Pou m ba chans ou fè, pou dat ou vire dèyè w la w ap fè de ti grenn bagay se pou fè tan w ladan. M pa ka pale, m pa konn nan zen, m pa konn nan joure. Ou pa ka pale, ou pa konn nan zen, ou pa konn nan joure epi w te soti deyò w te fè tan deyò, ou te mize, e pa nan zen w te ye? M pa konn nan zen madanm. Sa bon, ok, ok. W a veye w. Se lavi. Se lavi ap bay sa. Bondye pou m di mèsi. la, kòman w pase jounen an? Ah kouzin, kounye a apèn m kanpe la, gen yon demwazèl ki fèk antre la ki enève m la. Enève w nan ki sans? Li wè m kanpe la, li pase antre san l pa menm di onè menm, m tande li mande pou mennaj li, li pase la, li bouskile m, li antre. Oh, ok. M kite valiz mwen kay madam Lafleur. Kòman? Li briskile w li rantre kay sa e kay manman l a papa l li ye? M pa konnen non, kòm w ap antre w ap wè moun yo andan. Li antre la, mwen m pa konprann demwazèl sa menm ditou non. Men si m kite w la, ou yon jenn fanm ap antre la, ki dwa Jayson pou nan pwofil la ou ka di non mèt kay la pa la? Mwen menm kouzin, gwo jenn fanm sa, sa m te ka fè avè l, m pale ansanm avè l, sèlman li bouskile m, li di o kisa m ye isi a. M ap pral boule andedan m konnen si sa se eritaj manman l li ye. Ebyen pito w fè sa pou li. Oblije konnen kay sa se kay manman a papa l ye. Sa bagay sa ye? Oh, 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 oh! Oh, kouzin. Koko, madanm ou? Non, kouzin mwen. Madanm li pou te di? Oh, ou pa t ka vin la, pou te yon kay tou mèble konsa pou te vin afiche w ladan l. E demwazèl la, kote w soti? Kote w soti? Kote w soti? Men sa w vin fè la? Demwazèl la pran nan otèl, men se pa la. Al jere la. Se pa la. Se pa la! Soti, w ap soti. Oh, pa fè konsa madanm, gade yon istwa. W ap soti, w ap soti. Kouzin, e pa sa pou te rezève pou mwen. E pa sa pou te rezève pou mwen. Nan kay valiz la, men ou vin fè koulè konsa la. Kote w jwenn manmzèl vèt sa? Atansyon, atansyon, An se sou kou sa w te ye la, pa fout rele m ankò. Merde. Pèvès, mete w deyò. Kouzen. Ah, mwen pa zanmi kouzin non. Non, non, se sa w pa bezwen zanmi m nan. Ou blaze m. Ou pa bezwen. Epi vin chita m pale avè w. Mwen pa nan bagay sa. Ou pa bezwen zanmi m. Vin chita kouzin m pale avè w. Vin chita m pale avè w. Nan sans sa w pa bezwen zanmi m. Mwen pa zanmi w oh oh. Non. Imajine w, ban m di w, ban m di w. Si m soti aletranje, m desann lakay ou, m panse, se paske se avè w m te rete abitye. M panse e pa figi w m achte fè m fè sa. Men sa se yon respè l ye tou. Respè kisa? Men m pa timoun piti kouzin. Lakay mwen desann la. Imajine w ban m chanm mwen m rete. M ka wè sa m vle avè l. Ou ka fè sa w vle avè l? Wi. Imajine w se deyò w wè m, m pa anndan. Ou konprann? M pa renmen sa ditou. Ou wè sa k pase, m pa gen pwoblèm si se avèk yon lòt gwo moun te vin nan non. Men ti zen vèt sa a, ti toutwèl sa w vin avè l la, m pa renmen. Kouzin, m di w, m vin la a fanm mwen, m vin la a fanm mwen, pa gen kesyon pou ap vin di m fanm mwen pa bon, fanm mwen pa bon. E m pwomèt ou mwen menm, m ap chache kay mwen pou m rete mwen. Ilèvrè ke m konnen w gen mwayen se vre, men pou lemoman la se lakay mwen ye. Wè m gwo patnè m, wè m tou di w sa. Misye rele Manno. W al rele misye m fè misye chache yon kay pou mwen, pou m anfème oubyen pou m achte. Paske m gen kòb pou sa mwen. Pou pran liv la pi byen. Wi, pou m pran liv la. Pou pran liv la pi byen. Men sèlman. Wè lè li vini, wè lè li vini ou mèt tou di l sa. Bat chyen an tann mèt li. Wè lè li vini ou mèt tou di l sa. Paske depi yon moun vle pran libète, anyen pa ka fè l rete lakay granmoun. Mwen la pou mwen, m soti aletranje m vini pou m pa ka fonksyone ak fi, kòman sa? M pa di w pa fonksyone ak fi, men pa vin avè yo la. Pa gen sa ditou. M di w konsa si se yon moun ki te, yon moun ki te byen gwo, ki te byen bèl mwen te vin la m pa t ap gen pwoblèm. Ok, sa li te gen? Sa li te gen? M pa bezwen konn sa l te gen, men m menm pa renmen l. Kòman pou w pa renmen l? Bon mwen menm moun mwen pa renmen l, kòman sa? Mwen m pa vle vin la ankò. Kòman ou tèlman va gade, gade, gade. Enben pa gen pwoblèm non, studio a la m ap fè. Ou pa ka nan men kanmenm kouzin m ap kite kay la. Kouzin, ou konnen dan la m pa konn pa moli. Nou fè ti fache. Ou di m ap kite kay la. Oh, ou gentan vle fè w ale? M ap kite kay la. M ap kite kay la, tande. Ok. Ou al dwe m di sa. Ebyen nou pale pita. Waw, m vrèman fatige la, paske m ta fè anpil travay nan biwo a jodi an, e m vrèman kontan paske w ta vin avè m nan wout, sa fè m pa ka pa renmen madanm mwen, m vrèman apresye w, m renmen w anpil cheri. Di m kòman vwayaj la te ye. Ah, m pa bezwen di w cheri. Kara pote telefòn nan ban mwen, li di m gon moun k ap pale avè l, li pa konprann sa y ap di an. Epi menm kote a m pran telefòn nan, epi se ajans lan ki rele m, li di m konsa se kounya la vòl lan, donk m oblije fè Kara prezante. Kounya sa w tande a, m pou m leve sou kabann nan, m kouri m mete san m pa mete rad sou mwen, san m pa chanje, m pa fè anyen, epi a tout rad travay lan, m pou m kouri m fè Kara gentan ranje valiz li, m mennen l nan èpòt la. Men, bagay grav man. Epi, kòman Kara menm? Se ou te sipoze la wi, Marc. M te di w m vrèman okipe nan biwo a. Men bagay travay sa monchè fò ou rann ou, ou pa gen tan pou fanm ou non. Non, sa te vrèman Ou pa ka gen premye pitit ou, premye pitit ou konnen l ap deplase, se mwen menm se manman l sèt, men ou pa ka di m konsa pou pa ka fon ti, pran kèlke minit pou, on inèdtan pou al kondwi l nan èpòt la. M konprann, men di m non kòman, èske Kara, ou pa wè l on ti jan atriste pa rapò l ap kite nou, donk pou l al yon lòt kote? Ou pa wè l atriste e tou sa? Bon kote m wè li, li pa vrèman chagren non. Li kontan men an menm tan tou, ou konnen nou se paran l, se fi inik li ye. L ap toujou ka sonje nou. Men an pasan cheri, m gon nouvèl pou ou. Ban m nouvèl la non. Pitit. Sista cheri. Frero. Kòman w ye? Sa va byen. E bon chita tou move. Bon, mwen m santi m pa byen non, paske Jason sot fè m fon move san la, son bagay m pa ka fin esplike. Jason? Wi. Bon Jason fèk vini cheri. Nèg la poko konn. Paske Jason antre anndan kay la avèk fi. La menm? Oh! Ka depase kounya. Paske Jason ap ban nou kòb, ap ba kòb nou andedan kay la, la just li bezwen antre avèk fi. Wi. Si w wè se la l te vini li pa ka met on prensip nan li menm, kòm li di m li pral chache kay li pou l antre l ye. M pa di l ale, m pa di l pa ale. Men yon sèl bagay m konnen, pi devan l ap konprann pouki. Oh oh, m pa wè pou ki rezon misye bezwen ap fè jan de bagay sa yo, sa vle di, m panse misye ka gen kòb li se vre paske l ap ede nou epi konnen m lan kay la, epi l ap rantre avè fi. So, Li ka anvi ale tou wi. Depi yon moun anvi soti nan kay, li fè tout manèv kont pou l soti. E de tout fason m pa pale avè l dwòl. Sèlman li jis di m li pral chèche kay li, l ap rele Manno, lè Manno vini Manno ka chèche kay pou li, m pa gen pwoblèm. Oh, menm Manno ti patnè ki te fè m bwè a? Wi. Enben kounya la, lè l pral chèche Manno pou l al bwè kounya, se lòt bagay k pral gen. Lòt bagay. So, m panse misye te ka mennen yon vi, just li te ka, m panse menm si misye gen kòb, m panse li te ka mennen yon vi, just li te ka pran yon fi, just li fè yon bon relasyon, sa vle di m pa panse misye te bezwen al nan isit lòt bò. Epi si w wè sa yo rele anndan ankò a. Oh oh! On zorat! On zorat, on zèlvèt, on toutwèl! Frè m nan la wi. Apèn m ta pral di w, si Kara ale nou oblije gon lòt timoun nan kay la. Alò, menm si, alò ki pap menm jan avèk Ketna, men fò n gon lòt timoun nan kay la pase m ki ta abitye a 2 timoun nan kay la, Ketna ansanm avèk Kara te la, menm si Ketna e Kara li te Vrèman anmèdan men fòk gon lòt moun ki pou ranplase Kara. Maya la, pitit frè m nan la, m di w. Ah li la? Wi. Depi lè Kara ale a, Maya la, jou m sot travay la, m wè Maya avèk Kara k ap pale la. Asireman, ou konnen jan de medam sa yo tèktèk, asireman yo gen dwa, Kara gen dwa di l pou menm ka bagay la ka kontinye pou Ketna. Non. Fòk nou veye sa wi. Mwen m p ap dakò non. M p ap dakò non. Kounye a si Kara ale, Ketna ta sipoze gon ti souf nan kay la. Bon. M swete, m swete Maya pa vin bay pwoblèm menm jan Kara tap ban tap bay pwoblèm. Antouka cheri, map gade pou nou. Antouka. Nap gade, kòm nou pa fè jounen anndan kay la, ou konnen nou chak nou gen Bagay pa nou. Ban m di w ti bagay. Ban m di w ti bagay. Nou pa janm fè yon ti plaj menm, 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 menm. Nou gen fè yon ti plaj menm. Ah, mwen m pa bon Sa Mak ap di la? Ah, an palan de sa, ou konn vye koze sa fè m peche tou, men, jis nou pa ka mennen yon zo rat la, hein? Oh, oh. Se li menm. Li pa gen pwoblèm avè l, li gentan fè wout li, ok. Ok. Men yon sèl bagay, m ap toujou pase wè kote li ye paske se ti san li ye, m p ap janm ka lage. M p ap janm ka lage, men pi devan l ap konprann pouki avèk dam ki nan men l lan. Ok. E an palan de sa, m sot pase yon kote la, m prete moto zanmi m lan. Epi lapolis manke arete m. Ou nan prete moto a, w ap nan rakonte. Ah bon, ou konnen nou W ap nan rakonte. E Jason. Tann nan pou achte moto, ou pa ka prete moto zanmi kounye a pou polis la jwenn ou nan lari pou yo arete w. Yo manke arete w. Pa di sa m ap di la non paske nou pa chak jou nan travay nou fatige men omwen fò n pran yon ti jou nou al yon ti plaj bagay. On ti benyen, m pa kwè sa ap deranje w non Dama. M konnen w renmen mari w. M konnen sa ah. Mak, pa anmède m tande Mak. Sa pa anmède w? Non, pa anmède m. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. Lè m pran on ti piti nan lari a kounye a, w pa vin fè jalou? Jodi a w sou sa? Non, m pa di m sou sa jodi a non. M di w fò n planifye yon lè la. Fò n planifye. Epi aswè a fò m pran on ti ji tou. M bezwen on ti ji aswè a. Enben, n a gade sou sa Mak. N a gentan pale pou sa. Dakò cheri, m ap deplase la fò m al benyen bagay pou. Enben ok cheri. Dakò cheri. Sèl nan bon men Jason, Jason ki te ka banm kòb pou m achte yon moto, misye gen kòb bon men kounye a li pa li pral kite kay la. Bon misye ap kite kay la, m ap nan gwo defisi la. Travay pou travay cheri, depi w travay w ap gen lajan pou achte moto a. E si kouzin an pat la sa w t ap fè? Kisa m pral fè? E pa moun aletranje. Bon, pifò moun Ayiti, prèske 50 oswa 70 pousan Ayiti, moun k ap viv yo se aletranje k ap ede yo cheri. Ki travay ki gen pou ede moun la? Pa gen travay pou ede moun, men fè u, epi tout rès yo ap vini aprè. E pa rete chita konsa sou e tann on kouzen, tann on tonton. E pa tout lè tonton ap la pou ou, fò travay. Si w pa travay w ap fenk kòmanse wè mizè a se lanfè l ye. Ah, anben cheri, m pa konnen m ay benyen la. N a pale talè. Dakò frero. Tchaw tchaw. Kote kouzin li la? L anndan wi. Anben pa gen pwoblèm, m a salye anndan. Dakò. Amen, ki dwa men nou vin fè mete fanm kay mwen amen. Oh.